Mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a la Malia Charles tounen ansanm avèk yon ti tèt videyo ki pa lòt ke yon Florida, yon ti poud, kèlke pat lalwa, avèk fèy sa ki rele amwaz. Gen kote yo rele l anbwaz, men gen kote nan peyi pa m, kote m soti a, yo rele l amwaz. Ou menm ki gen yon nanm k ap trakase w, men Malia pa di nou ke fèy amwaz la pral trete w, men jan nanm nan ap maspinen w, ap maltrete w la, w ap rale yon souf. Resèt sa w ap fè l 2 fwa pa semèn. Men lè w ap fè l, w ap fè l avèk jwen. Kisa w ap fè? W ap pile amwaz la, byen pile. Pa koule la dlo senpleman. Pile amwaz la byen pile, epi lave lalwa a byen lave. Men n ap bezwen pat lalwa ki gra. E pa tout sa m met devan m nan n ap met fè non. N ap bezwen yon pat lalwa. Men fòk lalwa a gra, li gen anpil glè anndan l. Kounye a kisa w ap fè? Kounye a lè w fin pile amwaz la byen pile. Kounye a ou pral pran ji amwaz la. Li te mèt ba w yon kiyè, li te mèt ba w 2 kiyè, li ba w 3 kiyè, men se 3 kiyè a ki ap enpòtan pou ou, ki ap bon pou ou. W ap fin pile l, epi w ap pran l, w ap prije l nan yon paswa, byen prije. Lè w fin pile l nan, prije l nan paswa, kounye a w ap lave lalwa, w ap kale lalwa. W ap pran chèl lalwa. Pa koupe l pa bout. Fin kale yon mòso anlè konsa, kale yon mòso lalwa konsa, epi w ap kenbe lalwa, epi w ap pase kouto a ladan l, w ap pran chèl la. Men fòk se pat lalwa ki gra, lalwa ki gra gra, w ap pran chèl lalwa, epi w ap mete l nan ji amwaz la. Sonje m di nou gen kote li rele anbwaz, si yon moun ta bezwen l. Gen kote li rele anbwaz, gen kote li rele lalwa. Kounye a w ap pran l, epi w ap fin pran glè a, epi w ap mete l. W ap bat li, w ap bat li, w ap bat li, w ap bat li. W ap bat li byen byen bat pou jèl lalwa w te bagay la vin fè yon sèl ansanm avèk ji amwaz la. Epi w ap vide yon ti tak Florida ladan l tou piti, w ap mete yon ti poud ladan l tou piti. Epi w ap bat li, w bat li, w bat li, w ap bat li, w ap bat li. E lè w fin met jèl lalwa, ou fin prije l, ou konnen l pral ba w kèlke kiyè. Lè w ap fè l, fè l avèk jen. W ap bwè 3 kiyè maten, w ap bwè 3 kiyè a midi, w ap bwè 3 kiyè aprè midi, pandan w pral dòmi. Dènye 3 kiyè a, w ap bwè l a 6 è aprè midi. Men resèt sa w ap fè l pou l byen bagay pou ou, pou byen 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 mache nan tout san w, w ap fè l ajen, m t ap swete nou fè l avèk 6 è di maten. Li efikas anpil, l ap limpya san w, l ap ba w ti amelyorasyon kanmenm, l ap ba w ti amelyorasyon jiskase ou fè kòb. Ou ka achte yon boutèy nan men nenpòt moun, se pa nan men m, nan men nenpòt moun pou dechouke nanm nan. Ou konn sa t fè m pa lage resèt boutèy la sou chanèl la pou m di nou men kòman nou ka konpoze resèt dechouke nanm nan, nou pa bay enpòtans, nou pa bay moun enpòtans avèk sa y ap chache pote pou nou. Gen pafwa nou vin gade videyo a, se resèt la nou te bezwen, nou fin pran l nou pa kite yon kòmantè. Lè nou fin pran resèt la kounye a n ap ekri m mande m kòman pou nou fè l. Mwen menm kòm yon lòt anpèd mwen reponn nou nan m reponn mesaj nou. Mwen fè l ki fè m reponn mesaj nou Bondye li pa rann mal pou mal. Men si m t ap fè tankou nou. M pa e si nou vle gad videyo a nou gade l. M lage videyo m pou moun ki malad. Mwen lage l. Yon moun ki malad ap enterese pou l fè l. Men lè nou vin sou chanèl la, nou gade videyo a. Nou li l videyo a, nou pran resèt ki ladann nan, nou pa abòne, nou pa kite yon kòmantè. Pase se resèt la nou bezwen, nou p ap ede moun grandi. Pase se resèt la nou bezwen. E sa k fè m pa lage resèt videyo dechouke nanm nan. nou pa moun. Nou pa moun ditou, ditou. Si nou te moun, m t ap gentan lage resèt videyo a, m t ap chita, m t ap achte tout sa m achte, epi m prepare boutèy la pou nou, epi lè m fin prepare boutèy la, m t ap di nou men kòman nou pral jere boutèy la avan nou bwè nan boutèy la. Men nou pa moun, nou pa met pòtans nan sa moun ap fè chache pou nou. Nou pa met pòtans. Lè nou wè yon moun sou YouTube, li chache remèd, l ap ba nou resèt, l ap di men kòman pou nou fè, fò nou ba l pòtans. Nou plis renmen zen ke nou gade chanèl yon moun ki ap ba nou medikaman pou kò nou. Nou pa renmen l. Vin gade resèt la, pran l, al fè l epi nou pa kite a yon abòne. Kan w wè yo lage yon zen, n ale sou zen an, n al gade zen an. Men nou, sante yon moun, se ou k bezwen l. Pa gen pèsòn moun ki bezwen sante pou pyès moun. Menm ditou. Ou wè moun ki bezwen sante yon moun e moun ki pase maladi ki bezwen sante pou yon moun paske l konnen kòman yon maladi, lè ou te malad ou menm, ou santi kòman l fè w e menm jan yon moun ki malad tou, jan w wè l te fè w la e konsa l fè l. Men nou plis fokis sou zen ke nou fokis sou moun ki ap chache medikaman, ki ap chache resèt ba nou pou nou fè pou sante nou, pou Bondye ba nou, Bondye ba nou lavi de jou, men e pa sa nou ye. Antoulèka, moun ki ta renmen konnen resèt boutèy dechouke nanm nan, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, envite yon fanmi, envite yon zanmi, epi pataje videyo yo, ede m grandi chanèl la, epi m ap lage resèt dechouke nanm nan pou nou. Ebyen, e la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo, a la pwochèn. M konnen n ap enjoy ti videyo a, n ap pataje, n ap envite yon zanmi. Sonje m di nou kòman pou nou konpoze resèt sa. Fèy sa gen kote l rele anbwaz, gen kote l rele amwaz. Ok? Dakò? Babay. N ap wè a la pwochèn nan yon lòt videyo. Ret ak Jezi avan. Lè n ap fè resèt yo tou, chwazi yon sòm nan Bib la nou renmen resite sou resèt la. Chache yon sòm nan Bib la nou renmen resite sou resèt la avan nou bwè remèd la. Paske tout sa yon moun ap fè, Papa Bondye nan syèl la ki gen tout pouvwa, li avan tout sa yon moun ap fè. Enben oke dakò, babay, orevwa, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye.